Hey, men Daniel Romain, nou branche depi New York. Mezanmi, lontan m pa tande pèp mwen an, mezanmi, lontan m pa tande pèp mwen an. Men lamè wouj devan m vre, nan non Letènèl, kanmenm m ap rive. Yes, se Daniel Romain nou branche depi New York, ti koze imigrasyon. Mezanmi, nouvèl sa m pa ka pa pote l pou nou, menm si nou konnen live la poko tounen mezanmi, men sa, ti nouvèl sa m pa ka pa pote l pou nou. Ou konprann sa m vle di w la, yo fèk chaje Donald Trump la, yo chaje misye, yo jwenn, yo indicted misye, ou konprann, yo indicted misye, ou konprann sa m vle di w la, de 7 count, ou konprann, yo chaje misye 7 chaj la, ou konprann, pami chaj yo se conspiracy, ou konprann sa m vle di w la, epi yo chaje misye de espyonaj, ou konprann sa m vle di w la. Oh, ok, so misye gon seri de dokiman sekrè ke misye kenbe, ou konprann sa m vle di w la, ou konprann, e ke l pa t dwe kenbe yo, ou konprann, kote achiv la mande yo, misye pa t bay li, ou konprann, federal t ap mennen envestigasyon sou misye, bon, yo chaje misye 7, 7 count. Sonje Donald Trump kiyès li ye, se li menm ki te di Ayisyen yo se shithole yo ye, ou konprann sa m vle di w la, sa vle di se twalèt, tou twalèt, se konsa l rele Ayisyen yo, tou twalèt, Ayiti se yon tou twalèt li ye, ou konprann sa m vle di w la, se yon twalèt, ou konprann sa m vle di w la, but nou konnen. Ti pèp nou an, nou konn priye Bondye, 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 Bondye k ap ba nou jistis nou, nou konnen sa. Ou konprann, lè w piti se Bondye k aji pou ou. Ou konprann, yo fèk chaje misye la, Donald Trump, yo fèk chaje akòte sou CNN la, fèk ap bay li la, yo chaje misye de 7, 7 chaj. Ou konprann, pami chaj yo se conspiracy, espyonaj, ou konprann sa m vle di w la. Yon seri de gwo chaj yo chaje misye la, ou konprann sa m vle di w la. E san m pa chaje pou m, san m pa bliye pou m di nou, gen yon jij nou konnen ki te, jij ki te pi chofe nan bloke Ayisyen yo nan pwoblèm Biden nan, jij Texas la. Nou sonje misye? Nou konprann, misye rele Ken Paxton. Vrè non misye se rele Warren Kenneth Paxton, se konsa misye rele. Warren Kenneth Paxton se Attorney General Texas la ki te chofe nan bagay Ayisyen yo ki te bezwen bloke pwogram Biden nan. Ou konprann? Misye fèt 23 desanm 1962. Ou konprann? Misye se yon repibliken misye ye. Ou konprann? Yo nome misye jij Attorney General Texas an 2000, an janvye 2020, an janvye 2000, an janvye An janvye 2023, yo te nome misye, ou konprann, Attorney General, ou konprann sa m vle di w la, se misye ki chofe, ou konprann, nan pwoblèm, nan bagay Biden nan ki bezwen bloke Ayisyen yo. Men m pa kache nou sa, m di nou Ayisyen, m te di nou priye Bondye ba nou jistis nou. Yo indicted misye, menm jan w wè Donald Trump indicted la, ou konprann, yo chaje misye de fraud. Ou konprann, moun k ap fè fraud, ou konprann sa m vle di w la, ou konprann, k ap detounen kòb, ou konprann sa m vle di w la, se yo chaje misye. Se yon nèg ki pa t vle wè, li te deja pa t vle wè Biden, ou konprann sa m vle di w la, kounye a la, aktyèlman la, yo chaje misye, ou konprann sa m vle di w la, yo chaje misye, yo revoke misye 27 me k sot pase la, 27 me 2023 a, yo revoke patnè ki te chofe nan bloke Biden nan. Ou konprann, yo revoke misye, an atandan ke misye pral parèt devan Sena pou l reponn avèk akizasyon ke yo bay li a. Ou konprann, ke se fraud. Misye se yon ak moun k ap mache fè fraud. Ou konprann sa m vle di w la? Epi li pa dwat, epi l bezwen bloke ti Ayisyen nou yo, ti pwogram Biden mete pou nou an. Ou konprann sa m vle di w la? Se sa k ap pase la, m di mezanmi m pa ka pa, m pa ka kite bagay sa pase mezanmi, ou konprann sa m vle di w la? Tout timoun, tout moun ki atake pèp sa a, ti pèp ayisyen sa a m konnen k ap pase mizè a, premye pèp libète a, ou konprann sa m vle di w la, pèp ki bay libète a, egzanp libète nan lemond lan, ou konprann sa m vle di w la, se li menm y ap atake. Ti pwogram Biden vin avè l la kote, ou konprann sa m vle di w la, pèmèt ke ti ayisyen yo jwenn, ou konprann sa m vle di w la, on repo, ou konprann, misye soti pou l bloke pwogram nan. Ou konprann? Tout moun ki soti pou bloke pwogram sa a, e m ap di nou sa mezanmi, ou konprann, e jijman an ki te gen pou l fèt an jen an, nou konprann, nou sonje jijman sa a? Nèg yo pa gen prèv, ou konprann, nèg yo pa gen prèv, yo di yo mande pou yo voye jijman an on lòt lè. Ou konprann sa m vle di w la? On lòt lè. Ou konprann sa m vle di w la? But an septanm, jij la pa dakò. Jij la pa dakò septanm nan l twò lwen. Ou konprann? Yo jwenn yon konsansis, ou konprann, kote yo pral fè jijman an an out. Ou konprann? Ki se out, ki se 23, August 23rd, ou konprann sa m vle di w la, 23 out, kote yo di ok, y ap bat pou yo vini avèk agiman. Jis kounye a la, yo poko janm gen agiman. Yo bezwen bloke pwogram Biden nan, men yo poko janm gen agiman, mezanmi. Mezanmi, pa atake ti pèp sa non. Ba yo yon chans, bay ti pèp ayisyen m nan yon chans, mezanmi, pou nou viv. Ou konprann? E m di w, pwogram nan pa kanpe. Jan anpil moun panse a pa kanpe. Te gen, yo update sistèm nan kote, ou konprann, li te yon tan difisil pou moun lè w fin submit dosye w la pou jwenn travel document lan, li te yon ti jan trè trè difisil. M ap di yon moun kounye a la, ki lè w fin apwouve, menm lè w voye dokiman an, ou wè w poko jwenn li nan 1 jou pase, 2 jou pase, 3 jou pase, 10 jou pase, 15 jou pase, ou poko jwenn li, pa fè kè w sote. Se sistèm nan kounye a la, travel document lan sa CBP One voye ba ou a, travel CBP One nan voye a, li pran tan kounye a, ou konprann m ap di w la, li pran tan. Konsa, moun nan gen dwa voye l, ou konprann, li apre 15 minit li jwenn repons la. Gen moun ki ka voye yo ansanm, epi ou jwenn repons apre 20 jou, apre 30 jou. Ou konprann sa m vle di w la, men li ta dwe pran 15 a 22 jou pou jwenn repons la. Se sa imigrasyon voye kòm update. Ou konprann sa m vle di w la, sa vle di, kèlkeswa jan li ye a, sonje modòd mwen an mezanmi, m di nou wè nou, wè n pa wè, ou konprann, vle pa vle, wè pa wè n ap apwouve, ou konprann sa m vle di w la, vle pa vle, wè pa wè n ap deplase nan non Letènèl. Yes, nan Letènèl ki gen tout pouvwa. Zanmi m yo, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan. Nou gen anpil travay ke ap fè nan kay la, la n ap renove studio a, tout bagay sa yo, konprann, se sa k fè wè, ou konprann, nou pran tout tan sa nou pa sèvi pèp mwen an, men nou la, gras a Dye, nou la, ou konnen, n ap debat, ènmi an pa ka, ènmi an pa ka bloke nou, sonje sa m di nou, pa dekouraje ti pèp mwen an, menm si w fil, pa dekouraje, m sonje m te di nou, e imigrasyon retounen avèk case janvye ankò, yo retounen nan janvye paske yo te update sistèm nan, twòp konplenn, yo te pote anpil plent pou yo paske y ap kite moun janvye, kote y ap apwouve moun mwad me, ou konprann sa m vle di w la ki pa t fè sans. Kounye a la, yo retounen an moun mwad janvye yo, mwad janvye yo, mezanmi, ou menm janvye, fevriye, mas, avril, ou konprann sa m vle di w la, pa dekouraje zanmi m yo, ou konprann, nou sot jwenn yon moun ki sot apwouve la sou 120 jou, gen yon lòt ki sot apwouve sou 180 jou, ou konprann, nou toujou priye pou pèp mwen an, nou toujou priye, m kenbe nou nan priyè nou mezanmi, kèlkeswa jan l ye a, n ap jwenn jistis nou kanmenm. Y ap jwenn jistis nou. Nan nouvèl la fèk tonbe la, tout moun ki ap atake pèp sa, ou konprann sa m vle di w la, Bondye ap atake w tou. Ou konprann sa m vle di w la, Bondye ap atake. Se Bondye k ap ba nou jistis nou zanmi m. Ou konprann nouvèl la fèk tonbe la kote jij la mande, ou konprann, prezidan, ansyen prezidan Donald Trump, yo indicted misye de 7 charge. Ou konprann, included conspiracy, conspiracy, ou konprann, l ap kenbe dokiman, se de dokiman tou, e yo chaje li, e menm chaje, yo chaje l de espyonaj tou, ou konprann sa m vle di w la, e pi patnè ki sou, ki te chofe nan bagay ayisyen yo, ou konprann sa m vle di w la, pou voye, pou bloke ti pwogram Biden nan, misye rele Ken Paxton, Mwen konprann Attorney General Texas la ki te chofe, ou konprann sa m vle di, pou bloke pwogram Biden nan, yo mete dèyè misye atè. Bondye ba nou jistis nou. Yo revoke misye ki se 29 me 2023, yo revoke misye. Ou konprann? Nou chonje Donald Trump ki te rele nou, ansyen prezidan Donald Trump ki te rele peyi Ayiti shit hole. Ou konprann? Nou konprann yo te rele peyi Ayiti shit hole, sa vle di twou twalèt. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konprann? Kounye a la, men misye, misye yo indicted misye la, ou konprann sa m vle di w la, de 7 count. Yo chaje misye 7 chaj. Ou konprann li gen pou l al reponn devan jij la madi nan state Florida. Aktyèlman la, misye New Jersey. Kounye a misye genyen demen, madi si Dye ve, fò l gentan al vwayaje pou l al reponn jij la summon misye. Ou konprann pou misye al reponn avèk akizasyon, 7 akizasyon sa, 7 chaj sa ke yo chaje misye. Ou konprann? Zon, konsa nou ye pèp mwen an, ti pèp mwen an, m renmen nou anpil. Daniel Romain nou la, nou pa kraze show a, nou la toujou, men se yon travay n ap fè nan kay la, ou konprann sa m vle di w la, epi studio ap renove, tout bagay ap renove, ou konprann sa m vle di w la, nou, anpil travay k ap fèt kay la, tèt anba la, e sa k fè nou pa parèt, zanmi m yo, ou konprann, ou konprann, men nou la, nou la, o non de Letènèl nou la, ou konprann, ènmi an, ènmi an, ènmi an pa ka bagay, se ènmi an ki pou wont, mezanmi, nou konn sa, ènmi an ki pou wont, ou konprann, sonje Daniel Romain, nou toujou la, nou toujou la, live la ap mache, l ap mache, l ap mache, n ap retounen avèk live nou, ou konprann sa m vle di w la, an gran jan, an gran ponp, Ou konprann, prepare nou, live la pral tounen samdi si Dye ve a 6 è, branche mezanmi. Daniel Romain ap retounen an bèt sou moun yo. M pral ba nou nouvèl, m pral pale nou de sa yo rele Warren Kenneth Paxton, m pral pale nou misye, konsa non misye rele, Warren Kenneth Paxton, jij yo fèk revoke, ki te chofe, ou konprann, nan bagay Biden nan pou bloke Ayisyen yo, pa kite Ayisyen yo, pou bloke pwogram nan. Sonje sa m di nou sa, m te di nou Bondye ap ba nou jistis nou. Ou konprann, moun ki te chofe yo, yo pa gen prèv kounye a la, yo te mande jij la pou yo voye l. Ou sonje depi an mas yo te mande sa. Ou konprann, kounye a la, yo mande jij la pou yo voye l an septanm. Non, jij la pa dakò. Ou konprann, jij la di an out, ou konprann, pou yo parèt devan l, pou ke prèv pa prèv, ou konprann, ou pa ka pa akize moun ou pa gen prèv. Ou bezwen bloke ti pèp sa. Depi ou bezwen bloke ti pèp sa, Bondye ap bloke w tou. Bondye ap mete w atè. Bondye fèk revoke misye. Yo revoke misye. Vrè non misye se rele Warren Kenneth Paxton. Sa se vrè non misye. Yo rele misye Ken Paxton, men vrè non misye se rele Warren Kenneth Paxton. Misye fèt, misye fèt an desanm, 23 desanm, ou konprann? 23 desanm an 1962. Ou konprann, se lè sa misye fèt. Ou konprann sa m vle di w la? Ret branche mezanmi, samdi n ap pral pale de sa, ok? M renmen nou anpil. Bondye beni nou, ke Bondye beni nou. Menm nan dezè a n pral Kanaran. Kanmenm ke wè pa wè n ap travèse. Yes. Ou konprann, se Daniel Romain, nou branche depi New York. Kenbe la, ciao.